Mezanmi, kouman nou ye? Sitiyasyon an grav. Men chak tan sitiyasyon an grav, mwen menm zanmi nou, Déus Deronette, m toujou vle pou m pote yon ti pawòl pou nou, pote yon ti limyè. Jodi an, kisa pawòl lan ye? Jodi an, se ke gen yon de pwoblèm anndan peyi an, a Petyonvil globalman, notamman zòn Peleren 5, ki nan zòn kay prezidan Jovenel Moïse. Kisa ki genyen? Se ke genyen de desizyon arbitrè, gwo ponyèt ki ta pran pou kraze kay moun ki rete nan lantouray kay prezidan an. Poukisa? Gen de rezon yo bay pou sa. Premye rezon an, se ke yo di moun sa yo rete sou tè leta e yo pa gen tit ni kalite pou yo ret sou tè leta, yo konstwi sou li. Dezyèm rezon an, yo di moun sa yo, yo konstitiye sa nou rele yon menas pou fanmi prezidansyèl la. Se sa ki koze a. Men, ban m di nou yon pawòl. Nan de ka yo, bagay lan pa kenbe. Premye bagay pou n gade, kay lan, èske se kay Leta li ye? Èske, lè m di w èske se kay Leta, èske se yon kay Leta konstwi, li mete la pou chak moun vin prezidan pou yo vin ret ladan l? Epi pou yo ta leve yon bon maten, yo jwenn moun anvayi rès tè a, yo konstwi otou de kay prezidan an? Non, se pa sa. Kay lan, se pa kay Leta. Kay lan, se kay prezidan Jovenel lwe. Bon, ann di l pi byen. Menm si se ta kay prezidan Jovenel ta achte, li pa antre nan patrimwàn Leta, li antre nan patrimwàn pa l, se byen l. Kounye a, èske l gen dwa pou, nan pwoteje byen pa l, pou li detwi byen lòt moun yo? Sa m di w lan, nou gen de rezon pou n devlope. La premyè, n ap devlope si l se tè Leta e ke moun yo rive konstwi san yo pa gen papye. Premye bagay, kòm ansyen direktè DGI, kòm kad de la DGI, si yon moun anvayi yon byen Leta e ke Leta la l pa t janm di anyen, opwen ke l gentan rive konstwi dè edifis enpòtan sou li, moun sa a ki okipe tèren sa a, se pou Leta, se pou li l ye. Leta genyen pou li regilarize tèren an, ba li jwisans lan, l ap peye kòb pou sa. Lòt jan Leta ka mete l deyò, se ke si l pral fè yon pwojè kolektif, yon pwojè pou lenterè kolektif, li kapab rive mete moun sa yo deyò sou tèren an, sa nou rele ekspwopriyasyon an. Si l pa gen papye ki ba li tèren an, men lefè ke li gen desi an ki konstwi, donk kay li an, Leta ap tout omwens evalye kay li an pou l ba l kòb kay lan, pou l di l monchè, nou pral fè yon pwojè pou tout pèp lan, fòk ou soti. Donk, dan lè de ka, se pa sa k rive. Si moun yo, tout bon vre, yo ta konstitiye yon menas pou fanmi prezidansyèl lan, kouman prezidan an te fè kòmanse al rete nan zòn sa a? Li pa t ret ladan l depi tann dat. Fòk, deja, lè l pral rete, l te wè zòn nan, li pa reponn a yon milye prezidansyèl. Nan sans sa a, li ta pral lwe yon kay pito nan yon lòt zòn ki sanble a fonksyon prezidansyèl la. Paske m di nou deja, kay lan se pa kay Leta. Donk, sa prezidan fè la, li antre tou dwat nan chapit vyolasyon dwa moun ki pral mande ke, si nou pa di anyen, pita ka pi tris. Demen, si Dye ve, piske kay la se pa kay Leta, aprè 5 an, se pa la prezidan an pral rete, ann ta di e lwe l lwe l, aprè 5 an li p ap ret la. Donk, si aprè 5 an li p ap ret la, epi kay moun sa yo kraze, epi kay yo kraze pou granmèsi, kay yo kraze jodi an pa abi dotorite. Men tou, si prezidan ta di l kite zòn sa l al rete yon lòt kote, li ka leve yon bon maten tou, li di bon m pa renmen kay ki nan zòn yo, m ap kraze yo ankò. Donk, sa m gen pou nou di, se ke prezidan, ann dakò, prezidan ou fè erè. Prezidan pa aji konsa. Paske lè yon prezidan aji an chèf deta, se lè l pran bon desizyon, san tèt cho, san emosyon pou l ka mennen peyi a bon kote. Men chèf deta pa aji konsa. Sa a se abi de pouvwa, se abi dotorite ki kab mennen nou nan plis tèt chaje toujou. Jodi a, nou oblije rewè bagay la. Prezidan, o non. de la responsabilité d'État, fòk ou bouse chimen. Ou oblije detounen sou desizyon ou pran an prezidan, sinon lotorite deta, lòm deta p ap gen okenn valè nan peyi.